Salut tout moun, e jodi a se avèk anpil kè kontan nou vin pataje yon lòt videyo avèk nou, e kote ke ou pral aprann ansanm avèk nou kòman ou kapab ekri yon moun sou WhatsApp nan kèlkeswa lang li ye a. E egzanp, e si toutfwa ou pa pale anglè, ou rankontre avèk yon zanmi, e se anglè li pale, e nou pral aprann jodi a kòman ou kapab ekri moun sa an anglè, an espanyòl, an pòtigè, san ou pa bezwen pale lang sa yo, e san ou pa bezwen detanzantan moute sou Google Traductor pou al tradui mesaj ou a epi pou kopye l pou voye l bay moun nan. Sou WhatsApp nou pral fè sa ansanm. E deja n ap raple w e se zanmi w Engez, e ou sou chanèl Engez Promo, e toujou swiv konsiy yo, e abòne avèk chanèl la, toujou kite yon like, toujou kite yon kòmantè pou di sa w renmen ak sa w pa renmen, epi pou n kapab panse pou ou e toujou pataje videyo yo avèk lòt zanmi w. Si w te gentan konnen kòman yo fè sa, se mye, e si w potko konn kòman yo fè sa tou, nou pral aprann li ansanm. Ann al gade kòman nou kapab fè sa. Se jan ke nou di w la, e ou pral gen aksè pou kapab e asiste avèk nou. W ap toujou kapab e ekri an kreyòl sou kibòd WhatsApp ou a, epi e mesaj la pral jwenn reseptè la nan lang ke ou vle a. Egzanp, si m vle ekri yon moun e an anglè, men m pa konn pale anglè, m pa konn kijan pou m di bonjou an anglè, m ap ekri bonjou a an kreyòl, epi lè m send li, moun ap resevwa bonjou a an anglè. Ou konprann sa m di w la? Epi pou nou kòmanse, e nou prale nan Play Store telefòn nou an, e n ap telechaje aplikasyon sa ke nou wè sou ekran an, n ap gade ansanm avèk mwen an. E lè nou. E aplikasyon sa ke n ap gade sou ekran an, n ap telechaje li. Kòm mwen menm mwen te deja gen aplikasyon sa sou telefòn mwen, mwen p ap bezwen enstale l ankò, m ap nèke ouvri li. E dè ke mwen fin ouvri aplikasyon an, m ap jwenn e premye step la, epi n ap swiv konsiy yo ansanm avèk mwen. E lè nou rive sou premye step la, premye sa ke n ap fè, e n ap klike anba kote nou wè ki an ble a, e lè nou fin klike sou li, e y ap mande nou pou nou bay aplikasyon an aksè sou telefòn nou. Pou nou bay aplikasyon sa a aksè sou telefòn nou, e n ap klike e nan mitan an kote ki make Gboard la, epi pou nou kapab ba l aksè sou telefòn nou. Lè nou fin pase premye step la, epi n ap jwenn yon dezyèm step, y ap mande nou pou nou ba l aksè toujou, e n ap klike sou pati ki an ble a toujou, epi n ap seleksyone Gboard. Lè nou fin pase dezyèm step la, nou seleksyone Gboard, epi n ap fè Done, ki se tèmine. Apati de la, n ap jwenn yon twazyèm step, epi n ap set li pou n kapab ba l pèmisyon sou telefòn nan. Apati de la, e aplikasyon sa li gentan set up sou telefòn nou. Epi, pou m kapab egzekite pwosesis mwen an, kisa n ap fè? Nou pral klike anba kote nou wè sin Google la, e ki make Tap to enable contact suggestions. Kote nou wè ti senbòl kout flèch la li pwente a, n ap klike sou li. Apre sa, nou ap klike sou OK. Apati de la, e aplikasyon li gen aksè sou keyboard e WhatsApp nou an, e nou prale ansanm avèk mwen. M pral ekri moun nan an kreyòl anba a, epi n ap wè l ap tradui an anglè, epi lè m send mesaj mwen ekri a, moun nan ap resevwa l an anglè. E m ap ekri bonswa. Apati de la ke mesaj la e aplikasyon li set up sou WhatsApp mwen, nou ka fè l de swit an swit. Nou ka seleksyone lang nou vle a. Egzanp, e m ba nou egzanp an anglè, epi nou menm nou ka al eseye l e chwazi ki lang ki fè nou plezi. Nou ka pran espanyòl, nou ka pran pòtigè, nou ka pran kèlkeswa lang li ye a, epi nou kapab fè l konsa. E deja nou di mèsi a chacun de nou ki toujou e pote atansyon pou n asiste nou, e n ap mande w toujou e pataje videyo yo ba yon lòt zanmi w ki ta renmen konn kòman ou fè sa, e ou menm ki e abòne a chanèl la se byen, envite lòt zanmi w abòne avèk chanèl la, se yon fason ke pou nou kapab eklèsi w avèk anpil bagay nou ka fè sitou avèk aplikasyon WhatsApp. Se te zanmi w Engez. Tchao, n ap tann nou pou yon lòt videyo.